Kasti kiyès ki vrè papa l. Ouff! Mesye, deranje m la konplètman wi mwen. Kè w gentan sote pa vre? Sou bouda m menm li ye baz. Kisa m te di w? M pa di w piga w janm met pye lakay mwen? Men m poko ka jwenn moun sa doktè. Ebyen, ki koz ki ka fè w pa ka jwenn moun sa, direktè? Oh shit! Èske w ap pran tan w pou eksplike Kasti kiyès ki vrè papa l? Kounye a, kote w jwenn a bagay sa pou w ap vin di m la, pitit? Tifi a, kote w soti w vin gate san m la? Kounye a pou w ap vin poze m kesyon pou w ap vin di m wi si m pa di Kasti. Kounye a la, w ap vin mete m nan zen anndan kay la la? Kote w soti pou w vin mete m nan zen sa la, pitit? Kiyès ou bezwen pou pale l de papa l? Kiyès m bezwen pale kiyès de papa l? Ou tande sa m di a manmi, ou pa bezwen repete l ankò. M poko janm konn ki kesyon w ap vin poze m anndan vye bout kay la la non tifi. Kote w soti pou vin fè m fè kòlè sa la hein? Enben w al di l sa. Talè, papa Kasti gon domaj? Sa se nan ou menm, se ou k ka konnen si l gon domaj. Ou menm ki ka konnen si l gon domaj, paske m pa konn kote w soti pou w ap vin deranje m, vin fè m fè kòlè anndan kay la. Ou wè kote m chita la, m tèt frèt. Yon sèl bagay m bezwen pou w avèti Kasti kiyès ki papa l. Kounye a, kote w soti pou w vin fè m fè kòlè nan ti tèt kay la la tifi? Manmi, papi depanse pou nou, ou pa konn sa? Papi redi anpil wi pou l rive nan nivo nou ye a la. Wi m konnen papa nou depanse se vre, men ou pa ka sot kote w soti pou w ap vin fè m fè kòlè, w ap vin di m wi pou m di Kasti ki, ou pa konn Kasti pa konn kiyès ki papa l? Oh, Cassandra. Poze w, oh, oh, poze w, poze w, poze w. Eskize, eskize, m panse Cassandra, e Cassandra m panse. Oh, oh. Ou fèk tonbe sou tè. Pa ta bon sou Ou konn sa k pase? Fout ou deyò anndan kay la tande. Kounye a kote w soti la pou w ap vin eksite m, pou w ap vin fè m kòlè, pou w vin fè m fè kòlè. Kasti pa konn kiyès ki papa l? Epi si w wè sa, m ap rele Kasti pou m avèti l kiyès ki papa l. Ou konn sa k genyen? Si w konn sa w konnen machè, pa janm pèmèt ou mete zago la ankò, ni tou, m konnen w ta rele Kasti pou di Kasti kiyès ki papa l, mwen menm avè w ap dezòm pèdi. Ou tande sa m di w? Ou tande sa m di w? Si w gen malè pitit mwen, ou di Kasti, Pòl pa papa l, mwen menm avè w ap dezòm pèdi isi a. S on avètisman manmi, bon m pa konnen. E sèlè sa w te benyen vin bay la a, e sa fè w te pèdi tonbe anndan kay mwen an la? Talè m ap fout ou deyò. Sa k gen la? Manmi, on bagay w ap esplike w pa oblije detaye konsa menm. Anyen non cheri. Bon ki bagay, ey! M tande bri a byen fò m di pa gen anyen. M sispèk gon bagay k ap pase anndan la ke m pa ka konprann. Cheri pa gen anyen k ap pase cheri. S on bagay m ap diskite, ou konnen lè m ap pale mwen menm se konsa m pale. Non, bri an twò fò manmi. Cheri, èske nou ou pa abitye avè m? M konnen men jan ke m wè w ou vrèman eksite la men m pa konprann anyen. Non, m sispèk gon bagay k ap pase. Pa gen anyen Kasti, s on bagay manmi ap esplike m w ap fè tout sa wi. Non, bri an twò fò. Anplis m pa gen plis ke 18 an epi pou n ap kache m yon bagay konsa. Cheri ou konnen se konsa m pale. Kasti se pa anyen, manmi ban m pale ak Kasti. Kasti, ou konnen se yon bagay manmi ap eksplike m epi sa w tande a, ou konn vwa manmi deja renmen fè pi se pa anyen, pa vre manmi? Non cheri, ou pa abitye ak manman w, ou konnen konsa manman w pale. Pa gen anyen tande cheri. Enben oke. Enben oke cheri. Dakò. Bò katedral li ye tonton m pral plase manzè kounya la shit man fuck manzè bon sou mwen wi hey! Banm telefòn mwen. Flanke m telefòn mwen. Banm telefòn mwen. Banm telefòn mwen. Banm telefòn mwen. Ou pa fè m bay. Flanke m telefòn mwen. Banm telefòn mwen. Banm telefòn mwen. Banm telefòn mwen. M te manyen telefòn mwen. Sa w ap banm kenbe pou la? Èske m manyen telefòn? Banm telefòn mwen. Flanke m telefòn mwen. Si w pa vle banm telefòn mwen la, degaje mwen, m ap banm bal nan tèt ou la. E mwen menm m ap ba ou kanmenm. Sa ya fè paw men. Flanke m. Ou wè l? Yon sèl bagay, fèt atansyon. Ok? Fò w konnen tou li lè li tan pou Kasti konn vrè papa l. Men se pa ou menm ki pou di m bagay konsa, machè. M konnen se pa mwen k pou di w li, men fò w bay. De tout fason, m p ap rete. M a di Casty m ale. Ou te dwe ale deja. Non. Casty? Wi? M ale wi. Ale. Manmi, m ap vini, m pral kondwi. Non, m pral kondwi pito. Ebyen, ok. Manmi, ou mèt rete, mèsi. M prale. Ebyen, ok, dakò. Men, n ap ale. Pa pran pouse do m non, manmi. W ap kontan wè m. Medam poze, men mesye. Poze. Mwen k di w poze, mwen k ap pale avè w poze. Ou konn sa k fè m rele w jodi a la? Si m te konnen menn, m pa kwè m t ap vin chita kote w la dabòde. Ou konn jwe? Se pou jwe menn, depi w met nan men m sèlman papa. Pa gen anyen. Ou wè depi w met nan men m, tout bagay se dan. Ban m di w yon bagay, m gen yon jwè k rele King Kid. Men manzè fè jere dil li yo byen. Anvan, ban m di w, mwen menm anvan ke m aji avèk yon moun, m teste l anvan mwen menm. E konsa m sèvi mwen menm. Bon, kòm ou di fò w teste m, ou mèt teste m menn. Men depi w wè m gen nan men m, papa pa gen anyen m pa fè. E, rezon mwen w ap brase King Kid. Bon, ban m. Kèlkeswa sa w jwenn nan men l, w ap brase l mwen. A e jwèt wi menn. M te ba w foto a deja, l nan men w deja. A e jwèt monchè. Ban m kote nan ki pozisyon. Tèl perimèt. Perimèt ou konnen, dèyè a, premye kote ke ou konn di l konn fèt deja, premye piyon w ap poze mwen. Kèlkeswa sa w jwenn nan men l brase l. A monchè, e ti jwèt yo ye menm. M kwè nan ou wi. M kwè nan ou, ban m misyon m rapid, m kwè nan ou. Ou pa kwè nan djaz la? Kèlkeswa fason fò w ban m misyon. Bon, konn kiyès ki papa ti a? M gen awoyo deja, awoyo kòmsi ke m ka di w, m kwè e pa kwè m pa kwè nan li. Men m bezwen plis moun pou jere misyon m nan byen. Monchè, jan w wè m di w la, pa gen pwoblèm, se mete nan men m epi tout travay ou nòmal. Enben oke. Ou wè sa? Ya. Ou pral fè lawout avè l. Kèlkeswa perimèt, jere perimèt yo jere, kèlkeswa pwen. Non monchè, depi w lage sa nan men madanm mwen menm, nan. Epi jere tèt ou. Yo men, lage. M kwè nan ou wi jwè. Ah monchè. M kwè nan ou epi. Banm telefòn nan. Man ap fuck it game sa ansanm avèw tande man aprè w vini ou vin brake sou mwen kounya w vini flanke m Ou mèt poze sa emisyon m ye. Flanke m telefòn mwen bòs. Emisyon m ye ou mèt poze. Flanke m telefòn mwen sa wap di la m pa nan bullshit avèw la menn. Nou gen kondisyon pou n pran djòb nou. M kwè nan nou, e bon jwè m ye. Kondisyon ke m genyen avè nou ke m te genyen li plan pa m. Se plan pa plan pa m ke m te pase pou m ka pou m ka rejwenn Djo. M bezwen nou an antre nan baz pou m ka jere sa n ap jere. Non, m oblije ap ri, rezon an, franchman m pa wè pou ki rezon ou oblije di m tout bagay sa yo. Men kisa m te di w? Men non, ban m di w, ou mèt fè m konfyans, dayè depi lè ou wè nou sonje n te rankontre a, sa vle di m te gentan konnen mwen vle kenbe pwomès mwen ansanm avè w. Se vre? Men kòman w te fè sa la? Bon, m kwè nou gen règ tan anfas nou, n ap ka gentan wè plis de detay. Men an palan de sa, nou fè yon bon tan n chita, se vre, men ou konnen, m gon sipriz m te vle fè w. Se vre? Yeah. Oh! Depi w di m sipriz, m gentan konnen. Kè m, wè kè m gentan cho la. M ta Pou mwen antann sipriz la. M ta plis fèmen zye w, ou pou fèmen zye w. Ou mèt fèmen zye w, fè m konfyans. Non, ou pa bezwen bouche je w a men w cheri. Fèmen, ok. Fèmen zye w. Non, ou konnen. Ou ka fèmen la men ou ka. Ok, anben, ok. Fèmen zye w. Cheri, ou mèt ouvri zye w. Oh! Waw! Li vrèman bèl! Mèsi anpil cheri. Gade, men pa di m se paske ou rele John Lafleur an ki fè w ban m bèl ti flè sa non. M te deja di w cheri. Ou konnen, se John Lafleur. E non sèlman sa, non sa gen anpil siyifikasyon ladan. Sa w di m la? Men kilè w deside pou ban m tout sa? Non, pou le moman m poko ka ba w definisyon non sa. M pa vin nan manti avè w. M pa vin nan manti ansanm avè w. Cheri, m pa nan manti, men sèlman m ap di w, m ap gentan di w li. Ou mèt kwè m. Dakò? Dakò. Gade! Bon, e, an palan de sa. Ou konn sa k genyen? Si w konn sa w konnen machè, pa janm pèmèt ou mete zago la ankò, ni tou m konnen w ta rele Kasti pou di Kasti kiyès ki papa l, mwen menm avè w ap dezòm pèdi. Pou papa m voye ti fè l piti, pou lòt la konprann pou l kenbe pitit la pou l pran yon lòt moun okipe. Men granmoun sa yo, yo gen nan kò yo. Y ap pran pòz e ti jèn k ap regle yon seri de aksyon, pa kont yo pi mal. Yo menm ki ta sipoze yon modèl pou nou yo k ap fè yon seri de bagay. Mwen m ap jwenn avè m tou. M ap bliye si e bèlmè m li ye. E fòk m oblije al rejwenn ansanm avèk paran ou, ou konnen kòm m deja di w nou pral m pral lòt bò a. E paske m bezwen fè bagay yo an granmoun. Pou n kapab pi legal. Wi, sa ap enteresan. Ou te vrèman manke m. Mwen menm tou wi, gade ti bab li. Men kilè n ap jwenn yon bon moman konsa ankò? Bon, m la pou ou, cheri. Ou konnen tout bagay. Bon, an pasan de, m p ap ret anpil non. E vre? Paske fò m oblije tou ale lòt bò a, ou konprann? Vit konsa w ale? Ah. Non, cheri, pa bliye, w ap travay, m vin deranje w nan travay ou, men m pa kwè m ka oblije. Dayè, m kwè pasyan yo ap ret tann ou. E pa sèlman nou gen tan pou nou fè lanmou, e pa vre? Dakò. Enben ok. Enben. M kontan paske w te panse ansanm avèk mwen epi bon moman sa nou pase la. Toujou kontwole. Dayè, mwen menm mwen se pou ou. E m kwè kè pa w se pou mwen. N ap gen kont tan. Dakò? Dakò. Pou l pa janm pale Cassy de papa l. Kòmsi papa m fredi fè yon pitit pou l pa ka konn egzistans li. Sa k pi dwòl la, l ap menase m si m di Cassy sa m ap jwenn ladan l. Papa Dye genlè panse e sèl li menm ki konn peyi la. Li pa konn sa ti jèn yo konn fè tou. De tout fason, twòp sitirans, ban m rele Cassy pou m di l m bezwen l. E mwen m pa konn anpeche w non. Sista, kòman w ye ma chérie? Ah, aprè m te lòt bò, m pa t santi m te ka rete madanm. M pa t santi m byen cheri. E sa fè n pa t rete pale wi. Fò m di w non, kilè w ap gen yon ti tan pou w pase kote m? Wi m bezwen enpòtan, m gon bagay enpòtan pou m pale ansanm avè w wi. Nan semèn nan w ap gade? Men oke cheri, dèk w ap vini rele m pou fè m konnen. M ap kite nenpòt sa m jwenn pou manman w. W pa bezwen mande m sa m ap kite pou w. Nenpòt sa m jwenn nan m ap kite l pou ou. Enben oke. Non, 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 pa vin a Manmi Paul. Ou menm sèlman m bezwen. Wi. Ou gen bagay mwen avè w ap pale, Manmi Paul pa bezwen konnen. Dayè jèn a jèn, wi Manmi Paul e granmoun li ye, sa l bezwen nan koze ti jèn. Eben dakò koko. Pa gen pwoblèm ma chérie, m ap tann. Je t'aime aussi sista. Richcard. Oh. Sa k k gen menm frè m? Ah m wè nou la, sa k ap fèt la? Ki mirak ou la lè sa la? Monchè, lòt bò a m sòti menm. M sot kote yon moun. M sot pale yon bagay ansanm avè l, bagay sa tèlman ap domine mwen, m oblije kanpe la, m pran yon ti souf anba solèy la ankò menm. Toujou gon bagay k ap domine w menn. Fò w rele sou kò w menn. Pa fòt mwen non nèg. Wè, w ap pale mwen franchman, lontan m te ka di m gon bagay ki te ka domine m. Men konnya la frè, monchè, wè e pase m sot byen pase la ansanm avèk ti mennaj mwen la frè. Ou konnen, m kwaze l sou plas la. Pa di m tripotay non, kiyès nan yo? Kiyès nan yo monchè, ou pa konnen m gen 2 monchè, ou pa konnen m gen 3. Nèg serye tankou m menn, w ap pase a monchè. Pa ayisyen frè m. Non, e nèg serye tankou m, ou pa ka di m kiyès nan yo monchè. M te ka jis mande w bon, pou plezantri. Bon, pandan w ap pale de pa w la, ou sot byen pase? Pandan se pa m nan k ap domine. Kòman? Li poko, DS poko janm pale avè w? DS. Pale serye wi la. DS tèlman ap domine m toujou bab. Waw. DS poko janm vle padone m toujou. Ou menm sa w konnen ki te pase a wi. Monchè, kòm m pa twò pale avèk li, men m ta plis konseye w tou antanke zanmi, menm si paske yo toujou di w depi gason an bezwen l oblije fè sanwont li, ou konprann? Fè chen nan pye l, nenpòt jan, paske si w renmen fanm nan vre, fè chen, bon m pa ka di w, m pa ka ba w konsèy pou kite sa. E pa renmen m pa renmen l non, se plan sanwont lan m pa vle itilize menm. Non, ban m di w. Serye wi. Wè, M souvan konn tande yo di, lanmou fè tout bagay, gen sèl bagay m p ap fè pou lanmou. Anben se sa ki koz w ap soufri jounen jodi a. Sa ka rive, m reziye m. M ap wè si m ta, bon m pa konnen si w ap ban m pèmisyon pou m ta fè yon pale avè l tou. Non, m ap jere bagay sa, pa enkyete w. M ap jere bagay sa. Kanmenm, ou mèt aranje w, bon mwen paske se zanmi m ou ye, ok, men moun nan e mennaj ou, m pa vle foure kò m nan bagay mennaj ak mennaj ak moun, dayè pou pi devan pou yo pa vin antrave m, ou konprann, men antanke yon zanmi ke ou ye pou mwen, fò m te jere w nan tout sikonstans, men kanmenm, ou ka jere aktivite w, bon ou mèt jere li, men mwen menm, m pa gen tan pou sa yo ankò, paske bagay yo, w ap wè, depi w ap gade w wè m, wè gen chanjman, a monchè. Bon, sa pa rive sa yo menm. Non, ou pa vle, ou mèt di l monchè, ou mèt di l, Richcard ou mèt di l men, ou pa bezwen pè. Se ou k ap di l, m di w. Bon, èske ou wè m ap jwi mwen menm? M espere yon jou ke ou menm, ou va jwi l. Ou konprann? M t ap kontan wi. Chè, n a kwaze nan travay la, tande papa. Sèlman rele sou kò w, fò w pale ansanm avèk EDS, ou konprann? Fè ti koze avèk li, petèt l ap ba w chans ou. Ou konprann? Si m di mwen menm se bouke m bouke fè m poze la. M bouke, m poze, m ap reflechi. Lespri a domine. Toujou de li. Menm si w pa vle m pale avè l pou ou kanmenm, m ap eseye wè si m ta tcheke sa, regle sa. Ok? Poze wi frè. Respè frè m. Pa kite pwoblèm lavi pote w ale pou w pa pran tire wòch nan lari a non papa. Pa enkyete w frè m. Moral mwen pi wo pase lanmou, w ap jere sa ok. Bagay. Anben pa gen pwoblèm frè m. Dakò frè m. Èske w pran tan w pou eksplike Casty kiyès ki vrè papa l? Ouff! Nèg, ou deranje m la konplètman wi mwen. Kè w gentan sote la vre. Sote la menm li ye baz. Kisa m te di w? Pa di piga w janm met pye lakay mwen? Men m poko ka jwenn moun sa tou. Ebyen, ki koz ki ka fè w pa ka jwenn moun sa, direktè? Oh shit!